Monchè, m santi m gen pwoblèm pou tout vi m Mèsi. M gen patnè a ki te zanmi m nan moman an, sa k pase, yon diskisyon vin pete afè yon kòb yo jwenn atè, men misye pa ret sou mwen menm ankò. Kèt, mesye, m santi m sèl nan moman an, m pa wè sa m ta fè. Sa m fè la? M ap rele misye, epi m ap di l konsa, pou l bliye sa, jis pou mwen ansanm avè l ka ret zanmi, paske nou zanmi depi lontan, m pa kwè sa ka mete nou nan kont. Bon m tcheke m wè si m te ka di misye. Ebyen, misye pa pran telefòn nan non. Alo. Yo, freo! Sa k pase, bòs? A, monchè, nou tande, men tande, e pa tout diskisyon sa yo m rele w, men. E ke pwoblèm ki pase a, menn. Depi lè afè diskisyon kòb la, menn, m wè menm mesaj m voye pou ou refize, menn, ou pa vle pale ansanm avè m. Sa k pase, menn? Non monchè. Non e pa vre, m pap kapab monchè, m pap kapab. Paske lè w te jwenn kòb la ou pa t zanmi m menm. Lè w te jwenn kòb la ou pa t zanmi m. Kounye a ou pa ka ap rele m pou tèl kote pou m rive sou ou menm. M pap kapab monchè. Konsa tou se te yon bagay ou te jwenn pou te rich, ou t ap rich mwen t ap pran kòb. Non monchè, e pa de afè kòb la monchè, ki afè kòb fini sa ou ap vin. Non, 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 bon m di w. Ou konn sa k pase menn? Mwen menm ansanm avè w, kòb pa ka mete nou nan diskisyon. Se pou afè kòb la ou te, nou te jwenn nan bagay sa yo menn, pa panse de sa. Jis m bezwen w pou n ka fè yon ti pale menn. Ou konnen mwen avè w nou pa ka rete nan kont, ou konprann sa m di w la menn? Ya, ki kote w ye? La a, m tou pre a la a, sou ti plas la la a, m devan an la menm, nan mach la menm. Nan mach la menm m ye la menm. Si w te ka desann epi m t ap tann ou la, sa w wè menm. Bon. Kòm ou pale avè m menn, nou te gentan zanmi, ok m konprann. Men pa gen pwoblèm non men, m te anlè a la, pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou menn. Pa gen cho. So pa gen pwoblèm menn. M ap tann ou epi ou mèt desann la vin jwenn mwen epi pou nou ka pale menn. Mwen avè w nou pa ka nan kont menn. Bliye bagay sa brother. Ya freo. Oh, big mwen. Sa k pase? Pa gen kontwòl ou menm papa. Fè sa k bon. Mwen pa gen patnè. Kounye a yon zanmi pa rete yon zanmi ankò. M oblije ret kache mwen. Kòman sa? Non monchè pa janm panse l konsa. E ke menm si yo di w nan lavi a vre pa gen moun depi se lòm ou ye souvan toujou gen moun ki trèt bagay sa yo men pa janm panse nan fason ke mwen ansanm avè w nou zanmi an pa janm trèt ou. Non man, e pa sa l ta dwe ye menm. Konsa se te yon bagay ou te jwenn pou te rich tou, ou t ap tou rich mwen m t ap ret pòv. Monchè m panse a bagay la anpil. Ou konn sa k fè m pa ansanm avè l? E lè ke nou t ap fè diskisyon an, m pa t gen ide dirèkteman pou m te pran kòb la vre. Men kounyeya la, akoz men kòb la fin pèdi nèt, kounye a vin soti ke li sanble a sa, li sanble ke m t ap pran kòb la vre. Ou t ap pran l, mwen, jan sa te ye a, ou t ap pran l. Non. Si patnè a pa t pran l pou l te mouri, ou t ap pran l vre. Ou mèt kwè m wi, m pa t ap pran kòb la pou mwen, m t ap ba ou nan kòb la. Se jis pou m te wè ki jan de moun ou te ye, ki sa w t ap fè, ki jan w t ap reyaji, men m pa t ap janm fè sa vre. Ou kwè sa? Non, ou mèt kwè m wi. Men sa m ta renmen konnen, èske patnè a, fanmi misye te vin pran l oubyen sa k pase? So, se yon bagay m ap panse vre, m rele w la menm pou nou planifye sou sa. Paske, pandansetan misye te tonbe a, si l te mouri, m panse fò nou ta jwenn yon nouvèl di ke gon jenn gason yo jwenn nan lari a k mouri. Bon, mwen m pa tande kot pyès moun pale de bagay sa. Piga kot misye te tonbe a menm, pyès moun pa tande chen manje l non nèg. Oh, a monchè, apa w ap bay blag menn? Nan yon ri nasyonal konsa, yon gran lari nasyonal konsa, ou panse chen ka manje yon moun konsa pou yo pa wè? Ah, monchè, moun ap moute desann. So, tout ide m di m konsa, misye pa mouri vre. Se kèk malis li t ap fè jis pou l te ka pran kòb la sou nou. Sa w panse? Non, si w wè se yon fòm misye fè pou l pran kòb sa nan men nou, misye ap jwenn avè nou. Depi m wè misye, misye pa mouri vre, bon, misye ap jwenn avè nou. Sa w panse menm? Si nou ta pran lari a menm, pase e nan zòn nan la, nou te wè l t ap vini, ou konprann sa m di w la, pase souvan li ka toujou ap mache nan zòn nan, li ka panse l p ap kontre ansanm avè nou, epi nou kwaze l, sa w wè? Non, m konn kote m konn wè l. M konn kote m konn wè misye souvan. Oh, se pa premye fwa lè l pran kòb la, ou konn wè l, ou konn wè l, abitye wè l. Non, monchè, m konn wè misye, m konn wè misye. Sa pase menm? An nou lage pou nou wè, al wè si nou ta jwenn li. Ya, n ap pase kote m konn wè l la pou nou wè si m pa gen kote wè misye. Fò n al wè menm si e pa mouri misye te mouri. Ann ale, n ap pase kote m konn wè misye a, m wè si m pa gen kote wè misye. Yo konnen m te mouri vre wi mesye. E yo ka panse kote kòb la tchwe. Paske mesye, yon kòb m al byen pase ladan l. Sa sanble a patnè a. Ou pa wè n ap vini, lè tèt li atè. A gen la mesye. M pa bezwen respè non. Oh, kòman sa ye? M pa rekonèt nou non mesye, m wè nou enkoni men. M pa pran respè non. Ou pa t ap byen rekonèt nou. Bon, ou te mouri pou rekonèt nou. Non, m pa rekonèt nou. Kòman? Kòman m te mouri? Sa k pase? Jezi Kris wi, apre 3 jou resisite wi. Wè, sa ka rive, bon, mwen pa nan tout fason tou. Ou pa sonje ou te rankontre avè de ti mesye ki te nan diskisyon pran kòb? Ah, se nèg lajan yo? Se nèg lajan yo. Sa k pase? Èske kòb la. Monchè, pou lajan sa, nou wè mesye, m mouri mesye. E gras a anbilans m soti lopital. Lopital m al pran swen, kòb la pa t bon. Men kòman w te fè pou konnen ke w al lopital, w al pran swen? Men se mouri w te mouri paske w te di m se kòb ki ap di. E di ap di m, di ap di m, m pa t konnen papa. Men nou pa vin ni de ni twa la, ni sou diskisyon ansanm avè w. Oh, sa k pase? Nou vin sou vyolans mesye, yo fè kòm bebe. Nou vin sou vyolans anbe. Mesye, mesye, nou vin sou vyolans. Men kòb la ou te fè la, epi nou kite l nan men w. Kòman la? Pran tout lòt pran. Men ka sa, gade yon moun. Gade yon moun. Vyolans. Vyolans papa. Wilson! Kèt men, gen, m rekonèt. Men. Gade misye mouri. Ou konn sa k pase m la menm? Sa k pase w? Se yon patnè ki t ansanm avè m men kounye a la nou vini, nou rankontre yon patnè, yon batay pete menn. Nan moman an menn misye nèke te frape m men kounye a la menm ponyèt mwen sa, ponyèt sa m pa ka leve l. Ban mwen youn sa w gen nan ponyèt la menm. Ponyèt la kase. Non, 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 non. Mesye, domaj nan ponyèt vre wi. Monchè, se yon diskisyon nou te genyen mwen menm ansanm ak yon patnè de yon kòb. Men kounye a yon kòb nou te jwenn atè, jis nan, pandan n ap fè diskisyon, patnè a vin parèt nan moman an, misye sot tonbe, kòmsi se mouri l mouri. Men kounye a, lè nou vin rankontre a misye ankò, misye di m konsa, sa k pase, n ap batay nou de a, n ap batay a misye pou misye ka ba nou kòb la. Men misye kouri kite m menm. Ban m soulaje w. Pa manyen sa, pa manyen sa, pa manyen sa. Nèg kras. Men gade nèg sa yo anraje menm. Nèg sa yo ap vin goumen pou lajan toujou menm. Nèg sa yo fou menm. Twò ta. Men m konn nèg kraze mwen, m konnen m tchwe sa la. M tchwe l. Si w wè yo pa jwenn mò sa atè a, fò misye gen chans pou l pa mouri la. Paske la m konnen m benyen anba souflèt. Kraze m ale pa. Yo pa jwenn.